Monchè, ti mache sa yo bon ase, konnen. E pa etan lè w fè ti mache sa yo, pèmèt ou konn peyi a pi byen. Li bon pou mwen anpil tou, papa. Si m gen lontan m pa fè ti sòti sa. An pasan menm, kòman bagay yo ye menm? Kòman lekòl la ye? Kòman ou twouve anbyans ou an? Monchè, jiskaprezan la, m ap byen pase nan lekòl la la. M kontan sa wi. M ap byen pase menn, yo aprann nou anpil bagay, ou konprann, yo ba nou liv, tou sa, ou wè sa m di w lan. Fè kèk ti rechèch tou. Wi. Men ou konnen se kounye a m vin remake tout bagay, tout sa Top t ap di m yo se te reyèl. Tout lè misye ap pale, ap voye monte ansanm avè w la, e deyè la m ap tande, m ap koute tout bagay. Li pa di anyen mal non. Ou konnen jounen jodi a la se misye ki fè tout bagay sa ap pase nan fwaye an, dèfwa jan n te konn viv otrefwa kòmsi konpòtman w te gen ou vin rete de kou vin chanje, menm ti manje a lè w fè l la, dèfwa yo konn ap di m cheri bagay vin pran manje w ap retire manje, dèfwa yo k ap di m èske si manje a sou tab la al pran l, tout sa e misye ki konplis. Donk m panse ke mwen menm jodi an la m vin konprann jwèt la e malgre tou m vin konprann li nan ta wi. Paske si m te konprann jwèt la depi okòmansman an, Top pa t ap deyò non. Pa gen pwoblèm non, banm met nimewo a pou ou. Mèsi. Everything you know is in your mind. Enben pa gen pwoblèm monchè, men sa m ap fè, e m ap fè yon jan pou m vini pi bonè epi n ap gentan wè epi aprè m a al lekòl lan. Enben, a monchè, si, a s'il le faut demen m ap pase monchè. Èske l ap posib? A monchè, demen si m ap sou ou monchè. Monchè m kontan wi menn. Enben ok pa gen pwoblèm, m ap tou save, m ap tou save nimewo an menn epi n ap kenbe kontak. Ebyen ok kouzen, pòte w byen. E pa ou k t ap fè m fache pou bayè ji a? Ou fin mete kouzen m deyò kounye a la m fache m al nan travay la. Chèf la ap vin pale ansanm avè m poutèt m move a li mete m li di li pou m tounen ankò. L ap vin pale m bay m ba l repons li. Ou pa t ka pa okipe chèf la pou sa w oblije pou sa w oblije ba l repons? Kounye bon kounye sa n pral fè la kounye a la menm?